Bonjou bonswa kite m di w chanèl paw la kontan antre lakay ou pou l pote gwo bout tonton enfòmasyon sa pou ou. Jan ke w wè nan kòvè videyo an ki di, Èske Blondedy peye Babekyou pou kidnape l vre pou di se Florence ki fè sa? Nou konnen 2 moun sa yo depi w di Blondedy epi ou di Florence ou di se le taxitron de nos jours. O preyalab nou vle di oparavan moun sa yo te 2 bon zanmi. Gen anpil moun ki konn di moun sa yo menm konn nan fwote krèk sa ke nou rele madivin nan. Ebyen nou menm nou pa la pou nou an nou di pou nou voye moute, nou la pou n lage bagay lan kote li a. Nou pa konnen èske yo te konn fè l vre ou non pa. Ebyen sa ke nou wè sou kòvè a, èske Blondedy peye Babekyou pou kidnape l vre, pou di se Florence, nou pa konnen si se vre, la seule chose nou la pou nou enfòme w. E si se vre tou, nou poko konnen. Daprè yon pòs ki yon mesye ki rele Theriel Thelus, misye se yon nèg ki toujou ap fè, an nou di nouvèl, ap bay aktyalite sou paj Facebook li e ki toujou gen anpil moun anba live li. Misye te fè yon pòs, li di konsa, Mwen fèk retire kamera m sou Delma 6. Mwen wè Dipèfèk avèk Babekyou nan yon djip blan. Mwen poko ap di nou kisa yo t ap manniganse, mwen pwomèt nou m ap vin di nou. Li te bay yon randevou de 5 è. Donk, anpil moun te kòmanse ap pale, anpil moun te kòmanse ap pale, lapide misye anba pòs la. Gen yon paj Facebook ki se Kaka Chat, Kaka Chat fè yon pòs, li di, Mwen potko ap, mwen potko di anyen anba pòs Theriel Thelus lan, se paske mwen poko, mwen pa vle di yon bagay san ke m pa genyen ase agiman. Mwen t al fofile m anba fyèl yo pou m te jwenn verite an pou m pote l pou nou. Sa se sa ke Kaka Chat ki se paj sa li te di. Epi, li di, Wi, D-Perfect ansanm ak Babekyou, yo te nan Dèlma 6. Moun sa yo se 2 zanmi yo ye. D-Perfect t al mande Babekyou aparèy prete, epi li te tou ap monte yon konplo a Babekyou. Konplo sa a monte de Blondedy, D-Perfect epi Babekyou. Kisa konplo a di? Konplo an di, D-Perfect di Babekyou pou kidnape Blondedy. Sa vle di se Blondedy ki voye D-Perfect al di Babekyou pou l kidnape l pandan 4 jou. Epi pou di se pou moun ka konnen se Florence ki fè kidnape l. Babekyou li menm li mande yon kesyon de 8000 dola pou l fè travay sa pou D-Perfect. Mezanmi se pa mwen. Pa lapide m anba videyo sa se pa mwen. Se jan ke mwen gen enfòmasyon an epi mwen pote l pou nou. Jiska mentnan, mwen poko tande D-Perfect di anyen, ni Blondedy di anyen, donk m pap twò anvizaje de pawòl Babekyou men 2 moun sa yo ki se 2 primòdyal, nou ta renmen tande yo. Jiska mentnan m ap pale avè w la nan moman m ap anrejistre videyo sa, yo poko janm fè kin pòs ni di anyen. Ebyen gen anpil moun ki t ap pale. Ebyen mesye Theriel Thelus vini li di, Mwen te premye moun ki te di nou m te wè D-Perfect ak Babekyou Delma 6. Moun sa yo t ap pwograme yon oto kidnapin. Oto kidnapin nan sa vle di se Blondedy k ap fè Babekyou kidnape l epi pou tout moun konnen se Florence ki fè kidnape l pandan 4 jou. Nou konnen de 23 ou 24, si ke m raple m, Blondedy gen pou l antre pou l vin reouvri studio ke l te genyen an. Gen anpil moun ki di konsa, Blondedy bezwen sekirite pou l mete nan studio l lan nan moman l ap fè pwogram nan, paske nan premye lè ke l te fè l, yo te kraze l ak kout wòch epi gaz. Etandone pa gen lapolis Ayiti ki pou bay sekirite, ebyen D-Perfect t al kot Babekyou pou l te vin sekirize pwogram nan pou Blondedy. Sa se pòs anpil moun ap fè. Ok? Gen moun ki di ke li bezwen fè yo kidnape l epi pou moun ka konnen se Blonde, se Florence ki fè l, sa s on buzz. Mesye Theriel Thelus di, pandan ke l t ap fè live lan, gen yon moun anba live lan, yon zanmi D-Perfect, ki rele, ki gentan ekri D-Perfect, ki di D-Perfect, men kisa mesye Theriel Thelus di. Epi D-Perfect di, li pa t la nan jou sa. Mesye Theriel Thelus di, si D-Perfect pa t la nan jou sa, di D-Perfect rele kounya pou l di li pa t la e li menm pou l lage tout prèv li gen nan men l yo pou l fè D-Perfect kite bay manti. Mezanmi se konsa bagay la ye, jiska mentnan la mwen menm m poko ka kwè l, m pako ka kwè l, la sèl choz nou konnen depi nou di Blondedy nou di manman bòz. Nou pa konnen èske s on bòz oubyen kòman sa ap fèt. Daprè yon ti kal analiz pa m ke mwen fè, si Blondedy ta òganize yon bagay konsa, sa montre aklè lè pwogram li te kraze an, se li menm ki te prepare pwogram nan e se li menm ki kraze pwogram nan ankò. Èske w konprann? Paske, jan ke e Kaka Chat di l lan, Blondedy t ap kidnape tèt li. Konprann? Li t ap itilize Barbecue pou kidnape tèt li, pou te ka di se Mass Konpa, Konpa Groove, epi Florence, ak anpil lòt medya, konprann, anpil lòt staff ki òganize kidnapin nan sou li. Ebyen mezanmi se konsa, nou pa konnen kòman sa va fini. Nou pwomèt ou n ap pote plis enfòmasyon pou ou, pou nou enfòme w, paske se sa nou pwomèt ou. Nou la, kote enfòmasyon an ye, n ap chèche l e n ap swiv dosye sa a la lèt jiskaske nou mete w klè. Epi, si Blondedy di Perfect Barbecue pa antò, pou nou fè w konnen. E tou, si Blondedy di Perfect yo Barbecue yo antò, epi nou menm n ap fè w konnen. Ou menm ki te pran tan w ak san w pou te tande videyo sa epi gade l, nou deja remèsye w ankò yon lòt fwa.